avan Nu Look avèk Klass. Wi. You understand? Sa vle di nou konn lòt avan nou nan biznis. Exactement. Epi tou, nou gen beef, se lè nou sou stage. Mwen pa gen beef a pèsòn mwen menm. Mwen pa nan beef a pèsòn. E mizik m vin fè, nou pa nan beef, nou pa nan beef. I mean, mwen m toujou di sa, nou pa nan beef. Pa gen moun ki nan beef. Stage or not, to me, we still friends, you know, so m pa nan beef a moun. Adou, ou mèt pa ladan. Ou mèt pa ladan. Gen moun ki di w pi bèl san makeup, wi. E vre? Depi m kwaze yo se pip, pip. I gon moun ki di, avan yè, m wè moun, moun nan di konsa, Wadou, si m te ou m pa janm met makeup. M di sa k fè sa, li di m konsa, lè w met makeup, ou sanble granmoun. Oh. Moun sa Just like that. Frekan, frekan. Mesye. Just like that. Ay frekan. I di lè w mete, lè w mete, lè w met makeup ou sanble avèk granmoun ou plis, ou sanble plis ke laj ou. Oh, wow. M di mèsi anpil, m di mèsi anpil cheri, m renmen jan m sanble granmoun nan, paske lè granmoun, granmoun ou gen matirite. Se timoun ki pa gen matirite. Sa vle di, why would I have a problem si yon moun di m sanble granmoun? Lontan yo te konn kanpe m lè m ap antre nan bal, kounye a se sa yo pouse yo pa kanpe m ankò. Mwen menm yo still kanpe m. Non ou menm, y ap pèd. Y ap kanpe w. Timoun 2000 anvayi djaz la. Timoun 2000 anvayi djaz la vre. Oh my God. Timoun, I'm so happy to talk to you guys. E se yon ti pale m t ap fè, so. Kadou, ou manje twòp zo, papa. Se te yon reyèl plezi. Kote w pral la? Okenn kote, e pa lakay mwen m chita. Kadou manje pou mwen tou, wi. M ap fèmen live la. Why? On lòt ka, e dimanch zen. Dimanch zen, talè m tande dimanch zen, daprè enfòmasyon m pran la. Dimanch zen? Dimanch zen. Ya degaje yo. M pa pè bagay sa yo ankò. M te pè lontan. M pa pè ankò. M bezwen met telefòn sa nan plan nou. Kiyès ap achte nan live la la? Ki telefòn li ye la? Oh, ou bezwen m leve pou n vin screenshot? Meni. Meni. Carolus, ki lè w ap fè, ki lè w ap fè legim ankò? M tèlman pa gen tan. With school. Tout bagay. Jodi a m te sipoze lekòl, e paske gen Weather an. Weather an ki fè yo fèmen lekòl. I go to school 5 days a week. E sa k fè m resi, e sa k fè m poze l yon kesyon maten, jodi a l resi reponn mwen wi. Ah. Ni li menm, ni Wadou, depi w ekri yo pran 3 mwa pou yo reponn. E de dam sa yo ki pou ekri. Bon, m pa konn lòt, E de dam sa yo k ap fè m pa konn si lòt zanmi an konsa, genlè se yon pwoblèm. Cookie? Non, e medam sa yo k ap fè koze. Nou menm tou ap fè koze, babe. Pa okipe l non. Wi, menm. When are you gonna put out your own song out? Oh my gosh. Ki kote, ki kote l la pral fè l la? That's a good question. E sèvant de Letènèl ti pitit la ye. It's not something I honestly was thinking about before. On sèvant de Letènèl, wi li ye. E Kadou. E vre? Yo di e nou k chite. Yo di, avan yè m ap gade on live, m ap gade on live, men moun nan te live, m pa t wè live la non, m vin wè on ti moso yo koupe nan live la, yo mete l sou TikTok. Moun nan di konsa, tout medam yo nan industry an, medam k ap fè koral yo, se yon pakèt moun ki chite. Ase yo tout se legliz yo te, which is, that's true. Lè m koute tande, that's true. In my opinion, just because w ap chante avèk That doesn't mean that doesn't mean ou chite. Paske gen moun k al legliz, yo pi mal ke nou menm k ap chante nan djaz la. Mande Wadou, e sa m sot di talè avèk Wadou la? E sa m sot ap di? Jodi a, yon moun legliz wè m pandan m al, m al Ou gen dwa wè m ap chante, m ap chante la, epi lè Bondye vini e mwen ki sove, epi moun k ap chante nan legliz la pa sove. It's about the heart. It's what you do on a daily basis. You know what I mean? Se sa w fè. Kòmsi ou gen yon bon kè, ou toujou fè sa ou sipoze fè antanke yon imen. That's what it, e sa l sipoze ye. Epi tou, sa m toujou di yon moun, a men e pa toujou m di yon moun, non, manman m avè papa m toujou di yo konsa, al legliz pa vle di ke sa, se sa k ap fè w sove. Exactement. Paske yo toujou ap di, a mete rad pou al legliz. Al legliz sa pa vle di konsa w ap pral k ap sove. Se li k ap fè w sove. Se li k ap di konsa, ok, Bondye wè chak dimanch w al chofe ban, epi w al legliz epi w di w sove. Se pa konsa l toujou, m toujou di tout moun sa. E pa sa k ap fè w sove. Gon pakèt moun legliz la, moun ki vin legliz la, sa yo vin fè? Yo chita la, oh, li teke lòt sè a, li di konsa, gade, apa sè Edeline vini avèk yon ti bout jip konsa, pastè a pa di anyen. Se sa yo vin veye. Vin legliz, vin legliz, m antre nan fanfa, m pa konn kravat. Bon, e lè sa, you're not supposed to judge anybody. You're not God. You know? Ou pa Bondye. Gade, chante a is a job just like any other job. It's professional, exactly. It's just a job. Sa pa vle di m kite legliz paske m ap chante nan gwoup. Exactement. Son travay li ye, m gon lè m clock in, on lè m clock out. Like, menm jan kenpòt lòt job, men legliz la, sa pa vle di ke w kite l pou sa. Exactly. Like, Ayisyen renmen fè w panse w pa ka fè tou lè de. It's one or the other. Men sa se rezon. And that's not how it works. Ou p ap chante vyolans, ou p ap chante vyolans, ou ap chante lanmou. God is love. E Bondye ki fè lanmou. E pa pou sa ankò. Gen moun ki panse al legliz, wè tankou mwen menm. M te konn chante nan koral. M te konn chante nan bagay, e pa koral tankou koral non, but m te konn nan bagay worship team. Worship team, yeah, me too. So, kounya la, if I go to church and then I choose to go back, they're not gonna take me. That's what I'm saying, yo pran bagay yo diferan. Paske it's still the same singing. Kli di ou pa ka sèvi de mèt. Ki lòt mèt nou sèvi la? Exactly. Ki lòt mèt? Sa vle di mizik ayisyen. Lè n al chante, lè n al chante, lè n al chante, èske nou rele yon lòt mèt? Se pa lanmou n ap chante? Non sèlman sa, se yon travay li ye, sa n ap fè sou sèn nan, it's a job. Thank you. Sa pa vle di se la. They don't take it like that. Sa pa vle di ke nou pran l kòm yon idòl. Se yon travay li ye pou mwen. Yeah, Bondye, ban m reponn Cliff. Cliff di konsa, gen lòt job. Cliff, Bondye di konsa, li ba w, li ou bare kou avèk baton k nan men w. Ou bare kou avèk baton k nan men w lan. Se mikwo w konn kenbe pou chante, se yon job li ye tou. Ti Junior, ou wè sa tou? Jwe nan djaz se sèvi yon mèt? I'm trying to, I'm trying to understand. Moun yo tèlman, yo, tèt moun yo tèlman chaje avèk bagay ke paran yo, yo tande paran yo ap di, yo tande granparan yo ap di, yo pa fè diferans lan pou tèt yo. Yo pa pran. Wi. What's in the Bible, Maverick? Give me the verse and what it says. I'm trying to. Okay, de mèt. Explain what you saying. De mèt. Ki mèt n ap sèvi la? Ki mèt n ap sèvi? Ki mèt? We just singing about love. Exactly. Exactly. Nou pa chante de chanpwèl, nou pa chante de vyolans, nou pa chante de bagay sa yo. Se lanmou. Bondye kreye lanmou, n ap chante de lanmou. Non sèlman sa tou, se Bondye ki bay talan. Exactement. E li pa ba w talan pou chita, pou kache, li ba w Bon, se vrèman sa. Se sa menm m ta pral di. Ou konn se sa m ta pral di paske We singing, we're not doing it for God. We are doing it for God because God is love and love is God. So we are singing for love. So yes, we are singing for God. Se sèl Ayisyen ki panse konsa, because if I was sitting in my car, m ap chante yon Beyoncé, pa gon okenn Yo di limyè pa mele ak tenèb. Kisa ki tenèb la? Limyè pa mele avèk tenèb. Kisa k tenèb la? Tenèb la se mizik ayisyen? Tenèb la se kanpe dèyè do yon djaz epi fè travay ou yo peye w vire bounda w al lakay ou? Exactement. Genlè se mizik ayisyen an ki tenèb la. Wi, that's exactly what I'm saying. Mizik ayisyen tenèb la. Because pa gen okenn lòt nasyon k ap di sa pou mizik yo. Se sèl ayisyen k ap di. E sa k fè m prefere chita nan yon legliz blan 4000 fwa, wi. Bagay serye. Blan lè w vini avèk dread ou nan tèt ou, li san fou. Ou vini avèk bout pantalon l san fou. Depi w chita, w alèz, w ap adore. Men Ayisyen an, m di w, depi w chita bò kote l, l ap vini di, poukisa frè Gabnel mete bout pantalon sa la? Poukisa l pa mete kravat? Poukisa l pa mete che? Yo kontwole tout bagay sa yo. E gade, se kè w! Ba la se kè w! Anyway, si sa n ap fè. Ou konn ki remak mwen fè? A lot of times the Haitian parents, lè ou limen, kòmsi ou, you turn on the radio, w ap tande yon mizik ameriken, they don't care about it. Kou w mete yon mizik ayisyen, konpa, woy, yo mande pou fou. Yo mande, what's the difference? Paske yo pa tande vrèman sa k ap di a. Ki bon, yo pa pote atansyon an anglè, sa k ap di an anglè. Exactly. Yo pa kyè. Men yo pa kyè sa l ye a. Men kite ou, kite ou Martelly la, yo gentan konprann sa Martelly di. Pa bon. I'm telling you. Non, wè, si nou okipe Ayisyen, nou p ap janm fè anyen pou tèt nou, non. Sa k pi bèl lan, gen anpil moun la ki anba live la k ap di nou pa ka fè youn, fò n fè youn, nou pa ka fè toulède, men sa y ap fè anba live la. Ou konprann? Si ke ou menm ou se yon levanjil ke ou kwè ke sa n ap fè a se tenèb, ou pa dwe la, la plas ou pa la. Wi. Because, ban m di w kijan sali a ye. Sali a is very personal. Ok? Ka gon bagay ki ka fè m chite oubyen ki ka fè m pèdi gras mwen, e li p ap menm bagay avè w. Se ka konpa k ap fè w pèdi gras ou. Mwen m pral di w Sa vle di se li li ye pou mwen. Pou mwen se ka lòt bagay. N ap tande medam. Men sa k fè m pa al legliz kote m te ye a. M sonje m nan legliz la, m nan fanfa. Yon jou Gon pakèt ignoran, ignorant under this live. It's Men crazy. vin yon zanmi m. That's why I'm not even reading the comments. Yon zanmi m vin legliz la, epi zanmi sa envite m vin vizite legliz li tou. Lè m di pastè a sa, pastè a pa dakò non, men pandansetan, zanmi m nan te chwazi vin vizite m. Men lè m di m pral vizite zanmi m nan, li di m non. M di oh. Poukisa? M pa konnen. Anmwey. Epi gon patnè ki te legliz batis, patnè a vin legliz nan epi yo pral batize. Li di patnè a konsa, li di pastè a di w batize deja, misye di wi, li di nan ki legliz? Misye di nan batis, kareman pastè a di misye ou pako batize wi, paske se nan batis. Pou m montre w, ki fè mwen menm m pa janm met pye m legliz la ankò. M pa batize ankò. Depi w batize batis, ou vin nan legliz yo a e di depi w batize nan batis, ou poko batize pou yo. M di men ki batize, pa plonje nan dlo, nan batis la e plonje nan dlo tou wi. That's it. Sa w ap ban m la? Non, but ban m di w, Sa k pi bèl la, lè Jezi di diferans katolik genyen avèk batis. Katolik pa vrè, I mean, m pako janm tande yon moun ki di katolik batize moun nan dlo, non. Non, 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 katolik pa, non, non. Katolik pa bay. Se batis m konnen ki batize moun nan dlo. Nan dlo, enben egzakteman. Non, m ap pale w nan legliz pwotestan m te ye, wi m di w. Kote m te ye a. Se plonje nan dlo. Ni batis la tou plonje nan dlo. Men zanmi m nan di m batize deja wi, pastè pa m nan di ki kote, li di nan bay batis, li di w poko batize, si e nan batis. M di ki diferans ki genyen pastè, se plonje nan dlo a menm bagay la wi. Sa vle di priyè nou fè la, avan n plonje moun nan, priyè n fè la. Gen legliz mwen konnen, gen legliz mwen konnen, de si w pa batize ou pa ka jwe okenn enstriman nan legliz yo non. Yeah. Non men avan, non, m pa konnen. Lè m, I was, when I was like 15, m te bezwen antre nan yon gwoup d'adoration, and fò m te batize pou m antre nan gwoup adorasyon. Gen anpil legliz konsa. Non, gwoup adorasyon sa se diferan bagay paske w ap monte sou stage. Legliz mwen se konsa l te ye tou. Ok. Wi, legliz mwen se konsa l te ye. Sa se two, it's two different things. Lè ke tankou, ok, mizisyen, pa egzanp, gen legliz mwen konnen. Mwen menm atan m kite legliz mwen an, m still ale nan lòt legliz. Men m pa ale legliz mwen se pou bagay pèsonèl pa m. Èske w konprann? Men e pa tankou, e paske m pa ka ale legliz la, non, m pa ale nan legliz pa m, men m ale legliz. Men legliz mache a, ou ka just sot jwe la kounya la, kounya la ou monte ou jwe. Paske yo menm yo pa wè, yo pa gade ke se si w batize oubyen si w pa batize, non. Y ap gade de sa w ap fè a, ou vle fè l, w ap fè l ak kè w. Paske ou pa konn wè, mwen menm m pa konnen si ou menm Camille ou sou konsa, Cookie ou konsa, paske menm si nou konn jwe, menm si nou sot jwe nan samdi, dimanch maten depi nou lakay nou n al legliz, epi nan aprè midi n ap pral jwe, nou pa gen pwoblèm pou nou fè sa nan dimanch maten nou sot jwe nan aswè, nan samdi, dimanch maten nou leve n al legliz. Legliz, yeah. Men gen pou moun y ap di w ke kè nou pa pur. Mwen m pa konn ki kote kè a pa pur lan. M di w mwen menm, depi moun sa yo wè m, yo di m nan mond enpur, nan yon mond enpur. Kòmsi, wè, nan legliz kote m te ye a, lè m te nan fanfa, depi w pa gen kravat, ou p ap ka monte nan fanfa vin jwe. Depi w pa gen kravat anba kou w, ou pa ka vin jwe. Tropicana yo ye, fò w mete inifòm. Kounya mwen menm, kisa m fè? Dayè mwen menm, se mwen k ap vini. Deja mwen menm te jwe premye twonpèt. E lè sa m fèk sot Ayiti, m soufle pi fò. Yo pa menm bezwen mete mikwo devan twonpèt mwen an. Epi, lè m wè sa, m di, ok, pa gen pwoblèm. Mwen, m bliye kravat mwen, epi aprè, lòt premye twonpèt la pa vini, yo vle pou m monte. M di, non, m p ap monte. M di, m pa Ou byen di, tout sa m ta fè. M di, m p ap monte. M chita anba, m chita nan asanble a, m pa monte. Epi, y ap jwe dezyèm twonpèt. Dezyèm twonpèt, yo pa ka soufle premye twonpèt. M chita la. Antouka, m ap salye nou byen, nou byen Beauty, and Derly under the live. M ap salye Dave under the live. Kiyès ankò m ap salye m konnen? Enben, Derly, Derly, j'adore Derly. Yeah, Derly te anba live la. M pa konn si l anba live la toujou. She was commenting. Li t ap kòmante. Big up, big up Jelly, big up Jelly. Jimmy Stranger, Batis pa m, ou byen pale la, petèt. I didn't see. That's a conversation for another day. I don't think she's under the live no more. Oh, she doesn't? We wouldn't have time She's not? to talk about pastè on pye anndan, on pye deyò. We wouldn't have time for that. Ni m pa vini pou choute sou kenn moun. I just feel that, yo, salut est personnel. Like, Le salut est personnel, sa se rezon sa ki fè yon moun pa ta sipoze jije yon moun. Ban m di w. Ban m di w. Gen legliz ou ale ladan,